Kijan nou ye la? Non pa m se Adolphe. M pa souvan pale politik oubyen m pa souvan antre nan diskisyon k ap fèt nan zafè politik, paske m panse se pa domèn pa m, menm si m gen des notions de base pa rapò a sa m li e pa rapò a fòmasyon akademik mwen. Ou wè nan sa k ap pase nan zafè eleksyon Etazini an la, avèk Donald Trump epi Kamala Harris, mwen m pa demokrat, m pa repibliken. M se yon Ayisyen k ap viv Etazini. Donk nou konsyan ke eleksyon Etazini gen enpak sou tout mond lan, donk l ap gen enpak sou mwen, bon, nan plizyè fasèt. Men, youn nan yo, bon, de nan yo, se paske m ap viv nan peyi sa la, lòt la, se paske mwen se Ayisyen. M pa kwè nan demokrat, m pa kwè nan repibliken. Men m gon grenn bagay ki fondamantal pou mwen, e m di fò m pataje l avè nou. Ant diskou demokrat yo ki gen nomine yo ki se Kamala Harris, avèk diskou repibliken yo oubyen diskou Donald Trump yo, kiyès nou panse ki reprezante yon danje pou nou kòm Ayisyen? E se la pou nou gade l. Paske youn nan bagay nou toujou bliye, se pou sa l toujou bon nan lavi pou nou chèche bon lidè. Pou nou bay kowòm, nou bay popilarite a moun ki p ap veyikile okenn diskou de hèn, de diskriminasyon, de divizyon. Paske nou ka viktim de sa. A kèlkeswa nivo ke w pran l lan, nou ka viktim de li. Ban m pran yon ti egzanp avè nou, lakay nou pou nou ka konprann kote m prale a. Nou pa konn wè lè yo anonse manifestasyon an Ayiti? Gen ti machann k ap vann pistach, nèg k ap vann kann, nèg k ap fè ti bak fritay yo. Oubyen gen yon malere ki gen yon ti machin, yon ti Honda, yon ti RAV4, li pake l bò lari an. Frè nou ak sè nou yo k ap manifeste an pase yo kraze machin nan. Yo foure men yo nan bak la, yo pran ti pwason an, ti marinad la, ti griyo an, yo ale, oubyen yo jete bak la. Ou dakò avè m? Moun sa yo sanble avè nou. Bon, ann retire machin nan, paske nou pa konn mèt li. Men ti machann nan bak fritay la, ke pandan manifestasyon an nou pran, nou kraze tout afè l la. Nou konnen l, nou wè l sanble avè nou. Men nou fè l kanmenm. Ou konn youn nan rezon fè nou fè l? Paske nou jalou. Paske nou nan yon moman de detrès, ke sèl jan pou nou ta santi nou pli byen, se rale tout moun vin jwenn nou, mete n nan menm moman. E sa rive n souvan kòm Ayisyen. Nou nan yon pwoblèm, nou soulaje nan pwoblèm nan, lè yon lòt ap viv menm pwoblèm nan, oubyen nou konnen l ap viv yon bagay ki pi mal. Li pa diferan pou blan, pa menm blan. Li ka blak ameriken, bon, li ka menm ayisyen ki fèt isit. Depi ou menm kòm ayisyen la, ann ret lakay nou. Bon, nou ka pran tout imigran. Bon, ann ret nan sa k konsène nou an. Nou menm kòm ayisyen. Ou deside vin la la, w al lekòl, yo ba w espas la pou w pase w grandi. Ayisyen ki fèt isi an wi, soti pou l manke w dega pou derespekte w. Lè, bon, dèfwa yo pa ka atake w pou konesans ou, yo pa ka atake w pou estanda w, yo pa ka atake w pou jan w travay, yo pral atake w nan aksan w. Yo eseye fè ti blag avè w, lè w te Ayiti tèl bagay. M pa pale w de Ayisyen ki fèt isi. M pa bezwen pale w de blak ameriken. Bon, blan an menm se yon bagay grav. Ou wè blan pa reyisi an, li pi, m pa di, anpil nan yo rasis wi, men ou wè blan pa reyisi an, li nasty, li mechan. Paske li gade, li pa konsyan ke mwen fèt nan peyi, mwen soti nan yon ras ki ban m tout opòtinite pou m yon bagay nan vi m. Gen nan yo lage nan krak, gen nan yo fè de chwa ki pa bon, eksetera. Kounye a la, nou menm la kòm ti imigran ki vin la, pran tèt nou oserye, n al lekòl, nou konstwi biznis nou, konprann, nou ka woule yon machin ki plizoumwen, nou ka abite nan yon katye ki plizoumwen, n ap mennen yon vi de, n ap mennen yon vi avèk yon estanda. Ou merite mouri pou li. Se pa fè l pa ta fè w mal non. Defwa l panse a lajistis, defwa l panse a sa k pral rive l. Men lè l gen yon lidè Li gon prezidan, li gon kandida ki ka pwomote hèn nan kont gwoup etnik sa, kont kominote sa, se ti van sa l t ap chèche pou l al Lagonav. Nou menm ki pa konprann reyalite an, Donald Trump. Donald Trump. Nou imajine konbyen frè n ak sè nou k ap chèche lavi Ohio te ka, Springfield ki te ka mouri? Bon, kòm se pa nou ki t ap mouri an, kote nou ye, oubyen se te Florida, Boston, New York, kote nou ye an, e Atlanta, e pa nou ki t ap mouri an, it's okay. Men lè pitit ou ap boule, lè y ap boule pitit ou lekòl la. Lè ou menm w ap pran diskriminasyon tout kote. What about that? Ou pa oblije ni demokrat, ni repibliken. Men ki diskou ki gen deyò a la ki ka mete lavi w an danje?